mesye. Mezanmi. Ah non. Genlè met bikabonat sou li, a twò gonfle. Ah, l ap manje lajan m vre. Sa ou merite transfè mèt la. Wi. Kraze m. M pa janm vle griyen. Oh, zanmi, ou konnen kòm m pa wè w nan kay la, si m te wè w, si m pa t jwenn ou nan kay la, m t ap frape, men kòm e deyò m jwenn ou, m frape w. Ah, monchè, gad foto a, menm. Bon, konsa menm ka moun menm, oh. Ah, monchè, ou konnen, si e te lakay la m te jwenn ou, m t ap frape pou ouvè mwen, kòm m jwenn ou deyò, m frape w, baz. Di m non sa k pase menm. Ou konnen, m vin kote w la pou ede m, baz. Depi lè m konnen w toujou konsa, wi. Zanmi, e ou m gen kòm zanmi m. Ou poko menm konn kisa m pral di w zanmi. Pa fè m konsa, pa fè m sa non. A fon li pa gen zanmi ankò, mwen m pa twò alèz a moun. Sa vle di w ap met lèt nan amitye a oubyen dlo? Met lèt ladan l zanmi. Sitwon an met ladan l. Wi sa gen, pa gen pwoblèm. Ban m di w, ou konnen telefòn mwen an se yon telefòn 55 grenn bouton. Kounye a la m gen matant mwen m ap rele la ankò l ap voye ban mwen, e sèl li k ka ede m. Paske konn telefòn mwen pa gen WhatsApp. Kounye a la. Yo pa di WhatsApp menm. Yo di WhatsApp menm. Ah, Pa gen, pa gen, pa di bagay sa nan figi m ankò menm. Non, mi pa di tout bagay sa. Ou konnen m pa manman l, m pa papa l. E telefòn mwen pa gen sa w sot di a. Paske m pa vle pran dezyèm tan. Kounye a m vini la pou w frape sou telefòn mwen, silvouplè. Baz mwen se kòb mwen met sou telefòn mwen, dayè ou tèlman kripè m ap jwenn yon konn jwenn yon goud sou ou. Paske nan lè a ou poko genyen. M ap pale, m ap ba w pale sou li mèt la pa pran anpil tan. Ok frè m. Men, m ap vini, m pral pran bagay mwen. Li toujou bon? E pa kas li itilize ankò? M pa itilize kas, men m pa tèlman itilize kas menm. Ebyen, m chita wi. Mwen chita, m ap vini frè. Kounya la, kounya la baz. M pral mete matant mwen. Sa se alèz nan peyi moun yo. M alèz tou. A pa m te anrejistre nimewo matant mwen. Alo? Alo? Wi, wi, alo matant. Se Dega prezidan wi. Mwen byen wi. Wi, se sou telefòn moun mwen rele w paske bagay yo anpil pa bò isit. Yon pwoblèm kouran 7 sou 7, 24 sou 24. Pou kouran, pa gen al nan va non, paske ou deja òje. Ay, non tati anm. M pa ka itilize sim nan ankò non. Ou vle konn sa k fè sa? Ebyen pa gen pwoblèm, m pral di w. Non. Ou te gentan konn rezo yo, rezo isi yo. Yo konn prete moun kòb sou sim. Wi. Lè w pa gen plan avèk lè w pa gen minit. Wi. On jou m te prete 145 goud sou youn, epi on lè m bezwen fè on lòt bagay ankò, yo ban m posiblite m prete 75 goud. Kounya, si m vann vin desann, m achte on sim pou 50 goud. M tou jete ansyen an paske m konnen dja m dwe twòp sou li, m jete l. Oh oh, premye sa m fè, yo fin aktive sim pou mwen, m tande ton ton, m resevwa on mesaj matant mwen, m panse e kèk kòb yo voye pou mwen. Oh, chè kliyan, kou sa n p ap pase. Oh, chè kliyan, kou sa p ap pase. Ou te mèt achte depi se sim ki gen nan konpayi a, nou wè kou a, w ap peye. Minit pou pa mete. M tou fè kòlè m pa itilize sim ankò. Wi matant. Ah, rezo sa yo e koupe bouda wi. Wi, plan ki te 10 goud la kounye a li vin moute 55 goud. E kantite megabay yo te konn ba ou a yo pa ba ou l ankò. Oh oh, megabay inèdtan yo bay kounye a. Avan n gade li fini. E kòmsi w te nan sòl avèk konpayi sa yo wi. Bon, sa k pi rèd la, ou gen dwa pa menm dwe yo, ou tande yo pran kòb ou. Wi, yo pran kòb ou, bagay sa se rèl ka pa ko rèl. E pa sèlman konpayi a non, se peyi a nèt. Foun dlo ou konnen k te vann 3 pou 5 goud lan. Wi, foun dlo 3 pou 5 goud yo. Kounye a se wont je k fè yo pa vann li 10 goud. Paske kounye a e 3 pou 25 goud yo vann li. Wi. Yo vin pi piti. Yo te mezire 10 kilogram, kounye a yo mezire 5 kilogram. Wi. O o, ti kola k te konn vann 25 goud yo, kounye a si w pa gen 70 goud ou pa ka achte youn matant. Bon, si bagay la kontinye konsa pi devan, si yon fanmi gen 6 moun, y ap konplote ansanm pou y achte yon sandal, pou l bon pou pi gwo moun nan, tout a mete l. Wi, sa vle di y ap achte l pou pi gran. Si moun yo gen youn nimewo l 40, 42, 43, y ap achte l pou 43, 40 lan a mete l, 42 a mete l tou. Wi, bagay yo rèd. Wi. Pou lamanjay la menm se yon fim. Gen kote nan yon fanmi, si yo fè manje a ou pa la, ou deja pa ladan l. Bon gen kote menm se bouch moun nan pou l ouvè, y ap tire manje nan bouch li a fistibal. Tèlman bagay yo rèd. E si w ta fè yon manje ou pa chita w ap veye l, yo deja pran l. Oh oh! Bon sa k pi rèd la, lontan moun te konn grate chodyè yo bay chen, kounye a menm dlo depi w vide nan chodyè a polis ap vin arete w, paske gen fanmi menm graten an bon pou li. Wi. Bon pwoblèm nan tèlman di matant menm Ayiti l tcheke viza e jwenn li pa jwenn. E plan l ap fè la pou l pase anba fil pou l al nan Repiblik Dominikèn. Bagay yo rèd, rèd rèd. Wi. Ah matant bagay yo rèd anpil anpil. Wi. Bon, men zen. Bon kounye a lontan te gen afè jèn jan, depi w byen fre ou met vès ou ka rantre nan fanm ou koze a yon fanm, e pa kounye a. Pase kounye a depi w pa gen moun lòt bò oubyen w pa lòt bò ou pa ka koze a yon medam. Kit ou te konn pale franse. Wi. Bagay yo rèd anpil matant. Wi. Fout banm telefòn mwen. M poko mande ti kòb la non. E kòb mwen met sou telefòn nan m fè entènèt m pa la moun mwen wi. M poko di matant mwen voye m nan ti kay jòn e nwa a non. Vouzan pou w bay dyaspora tripotay la. Ou pa ka achte telefòn ou. Makendy! M pa zanmi w. Aww.